Wi, lekòl pa montre w pale anglè non. Lari a, fò w ap pale a moun. Kounye a, de nèg tèt anba sa yo, yo kite ann Ayiti pou afè pa bon. Kounye a yo la, ou tande nèg sa yo fè taks, ou tande nèg sa yo fè tout bagay, y ap lage kat yo, o wi Baky Popil ap fè taks. Kounye a la vye Trouble Boy nan fè taks tou. Antouka, mesye, peyi sa fini. Antouka, n ap big up Luckson afè pa nou. Mete granmoun sou ou. Chill out Thursday afè pa nou. DJ Cosmo Beck mèt cho nan lakou Sendomeng ouvè kò n kale kò nou. Luckson afè pa nou. Mèt cho, ouvè kò w kale kò w. Antouka, n ap vanse n pap kanpe. Bon kounye a pou vye Baky nan fè taks wap pase krèm sou ou, ou pa Baky gon fanm la, fanm wè kap peye pou video Baky, fanm wè kap peye pou tout bagay, fanm Baky a la menm nan pòt li pa ka pran non la kwè se fanm bitch. Se manti, se manti map bay la, e pou yo vin demantim. Baky gon gwo towo la, Baky gon gwo kamyon la nan lakou West Palm Beach la. Menm nan pòt li pa ka pase non. Wap wèl gon lòt bon, wap wèl gon lòt ti bagay ki bon, ki bon atò. Ay tèt anba malerèz. Kòmsi ou wèl gon lòt ti malerèz, men li kenbe gwo kamyon mak la la, pou peye studio pou li, peye bil. E kouman nèg yo ap fonksyone la wi. Kounye a, kounye a, lè w gad nèg sa yo, ou panse yo se yon bagay. Ay tande, e mwen k ap pale isi a la. Nou lage cho peyi a la. M lage la. Manman pitit m avèk nou lage cho peyi a la. E mwen k gen cho, mwen k ap fè cho isi. Mwen k gen cho isi. Ay dosye k ap pale la, sa e dosye Baky n ap pran la. Lè m tande nèg yo fè al, lè m tande Baky fè taks, m tande Trouble Boy fè taks, m sezi wi. M di nan ki peyi wi? M di èske se Ayiti? Paske se Ayiti ki peyi piyay, se Ayiti ki peyi dezòd. Kounye a nèg yo vin avèk yon vye bout viza nan men yo, yo pa tande anglè, yo pa konprann anglè, yo pa ka ekri anglè, kounye a nèg sa yo nan fè taks. Kounye a Baky, Trouble Boy nan fè taks. Bon, genlè fanm yo k fè taks nan men yo, fanmi yo, madanm yo, bon ki moun ki pral fè taks nan men Baky avèk Trouble Boy ki fèk vin nan peyi la, hein, ki fèk vin nan peyi la, kounye a ou ta lage sosyal ou nan men Baky, nan men vye Trouble Boy, tèt anba. Vye rapè tèt anba k ap ranse nan men. Antouka, vin jwenn mwen cheri. M pral frite avèk tout grenn nou la bann chen sal. Se dosye Blondedy e n ap fin avèk dosye granmoun kannay sa ki pa al Paris li prèske mouri. Bon, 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 bon Blondedy, ki sa w ta pral regle Paris? Ki sa w ta pral fè Paris? E detone w ta pral detone, e ranse w ta pral ranse, e nouvèl ki vin jwenn mwen, yo bare Steve Khe k ap pran lang nan vip avèk yon gason. Steve Khe masisi depi nan so cute. Si lèzòm pa t konn sa, djòb pa nou. Steve Khe nan gason. Steve Khe nan gason depi sou so cute. E gwo dosye m gen la wi. Steve Khe nan gason depi nan so cute. Misye ap fè ti masisi l depi nan so cute. Yo bare Steve Khe k ap pran lang nan vip. Nan lakou Paris. Si fin demanti m. Ay dosye, ay dosye k ap fini la. Sa se dosye k ap nan dimansyon wi. Se gwo koze k gen nan djaz sa wi. Manadjè djaz la la ap pran lang avèk Eto'o a, Stéphanie Douillon, men gwosè sa a, tankou yon vye sak sèl. E Stéphanie Douillon tou, yo bare l k ap pran lang avèk Robert. A vle di dosye djaz sa, se yon djaz tèt anba wi. Yo bare Stéphanie Douillon k ap pran lang avèk Ti Abed. Mèt la rantre! Anmwey! M antre! Sa k pa byen an vye kò? Men mwen, men mwen m antre! Pou mwen mezanmi m dòmi lèm leve m jwenn m gon plas koko mezanmi mezanmi m poko masisi tout masisi sa non mezanmi m genlè chare map chare masisi. Timoun pa rantre nan jan damisye la. Alòkile koute ben, ou menm ki gen bon lafwa, ki bezwen bon zen ake aktyalite, dokimantè, ou deja sou chanèl paw la ki se Gen Lafwa. Abòne nan chanèl la pou pa rate ankenn videyo nou poste. Lè n lage cho peyi a la, ban m fè 2 kout dyo nan boul dyab la pou m lage cho a la, n ap m klè, a trè enpòtan, an m fè 2 kout dyo nan boul dyab la, e klè. E mwen k ap pale mesye, ay towo peyi a, Aristide peyi a, ay cho peyi a la. Nou lage cho a la, nou lage. Ok, m fè 2 kout dyo nan boul dyab la la, nou lage. Ok. Lè n fè 2 kout dyo nan boul dyab la la, nou lage cho peyi a la, nou la pou 9 è edmi. Jan sa ye tou, nou la, n ap vanse. Nou p ap kanpe. Nou lage. E nou k gen cho la, e kounye a manman pitit, gason, mare vant nou pral tonbe. Gason pral tonbe la, left and right. Antouka, e dosye k vin jwenn nou la, se dosye Wendy, ann pran dosye sa avan, e se dosye Wendy, m pa konnen pandan Wendy tande Baky, Baky pral lage album, Wendy di l pral lage mizik. Kounye a tout chinwa mande anraje ap poste, ap poste Wendy, ap poste chinwa. De koze k gen chante sa. Se pa de koze la ki gen sou entènèt la la. Paske kounye a Wendy pral lage, ou pa ka jwe a Wendy non. Paske chinwa yo la mande anraje. Kounye a lè w pran vye Baky popilè la k ap pase krèm sou li, on vye masisi. Baky fè ti masisi l tou. Kounye a lè w pran vye Baky la, Baky pa garanti. Lè w pran vye Baky la, Baky pa garanti non. Kounye a Baky, Baky avèk vye to k rele, ke misye rele vye Trouble Boy la. Baky a Trouble Boy, nèg yo fè taks wi nan lakou Miami. Pou m montre w ki jan menm Miami, men m regrèt m kite, m regrèt m kite kote sa. Men m di m regrèt, men m pa regrèt m kite kote sa. Bon kounye a pou vye Baky, vye Trouble Boy ki te ann Ayiti avèk yon vye viza nan men yo, epi nèg yo pa pè pa krent, yo di yo nan fè taks. Men kote, men kote peyi sa rive, nèg yo panse se an Ayiti wi. Bon kounye a pou vye Trouble Boy, vye Baky, oh wi yo fè taks nan peyi sa. Ayisyen si nap dòmi reveye. Ayisyen si nap dòmi reveye nou. Ayisyen si nap dòmi reveye nou. Bon kounye a pou vye Trouble Boy, kounye a pou vye Baky, menm anglè nèg sa yo pa tande byen, kounye a nèg sa yo pral fè taks pou moun. Mesye peyi a fini wi. Miami m te konnen an wi. Miami fini mesye. Kounye a pou Baky nan fè taks, kounye a pou vye Trouble Boy tou nan fè taks. Nèg sa yo pa menm gon bout rezidans nan mouda yo, nèg yo fèk vin nan peyi a, menm anglè yo pa tande byen, nèg sa yo panse yo pale anglè. Ou konn sa m renmen, lè nèg Ayiti sot Ayiti yo panse yo pale anglè. Lè nèg sot an Ayiti yo panse yo pale anglè wi. Mwen menm se sa m renmen a nèg sa yo wi. Y ap pale w ak vye anglè tèt anba an Ayiti, yo pa al lekòl bò isi a. E tande byen tout chèlbè a la e lekòl li ye. Wi lekòl pa montre w pale anglè non. Lari a, fò w ap pale a moun. Kounye a de nèg tèt anba sa yo, yo kite an Ayiti pou afè pa bon, kounye a yo la, ou tande nèg sa yo fè taks, ou tande nèg sa yo fè tout bagay, y ap lage kat yo, o wi Baky popilè ap fè taks, kounye a la vye Trouble Boy nan fè taks tou, antouka mesye peyi sa fini. Antouka nap big up Luckson afè pa nou, mete granmoun sou ou, Chill out Thursday afè pa nou, DJ Cosmo Beck mèt cho nan lakou Sendomeng ouvè kò n kale kò nou, Luckson afè pa nou, mèt cho ouvè kò kale kò w, antouka nap vanse n pap kanpe. Bon kounye a pou vye Baky nan fè taks wap pase krèm sou ou, ou pa Baky gon fanm la, fanm wè kap peye pou video Baky, fanm wè kap peye pou tout bagay, fanm Baky a la menm non pòt li paka poze non la West Palm Beach. Se manti, se manti map bay la, epi yo vin demantim. Baky gon gwo towo la, Baky gon gwo kamyon la nan lakou West Palm Beach la, menm non pòt li paka pase non. Wap wèl gon lòt bout, wap wèl gon lòt ti bagay ki bon, ki bon atò. Ay tèt anba malerèz. Kòmsi ou wèl gon lòt ti malerèz, men l kenbe gwo kamyon mak la la, pou peye studio pou li, peye bil. E kouman nèg yo ap fonksyone la wi. Kounye a, kounye a, lè w gad nèg sa yo, ou panse yo se yon bagay. Ay tande, e mwen k ap pale isi a la. Nou lage cho peyi a la. M lage la. Manman pitit m avèk nou lage cho peyi a la. E mwen k gen cho, mwen k ap fè cho isi. Mwen k gen cho isi. Ay dosye k ap pale la, sa e dosye Baky n ap pran la. Lè m tande nèg yo fè al, lè m tande Baky fè taks, m tande Trouble Boy fè taks, m sezi wi. M di nan ki peyi wi. M di èske se Ayiti? Paske se Ayiti ki peyi piyay, se Ayiti ki peyi dezòd. Kounye a nèg yo vin avèk yon vye bout viza nan men yo, yo pa tande anglè, yo pa konprann anglè, yo pa ka ekri anglè, kounye a nèg sa yo nan fè taks. Kounye a Baky, Trouble Boy nan fè taks. Bon, genlè fanm yo k fè taks nan men yo, fanmi yo, madanm yo, bon ki moun ki pral fè taks nan men Baky avèk Trouble Boy ki fèk vin nan peyi la, hein, ki fèk vin nan peyi la, kounye a ou ta lage sosyal ou nan men Baky, nan men vye Trouble Boy, tèt anba. Vye rapè tèt anba k ap ranse nan men. Antouka, vin jwenn mwen cheri. M pral fete anba tout grenn nou la bann chen sal. Antouka 2300 moun kanpe flat. Ay dosye, ay dosye Baky. Men antouka la, Wendy mete Baky dòmi. ak bibwon nan bouch li la. Ay dosye ki vin jwenn nou la. Wendy mete Baky. Wendy mete Baky dòmi ak bibwon. Baky pa janm dòmi non. Baky pa janm dòmi non la. Fò ti tann mwen, banm limen AC m. M pa ka nan di pyès kay m ap cho, tann mwen la. M pral limen AC m la. Ok, non, ou fou, m ap peye tout kòb sa. M pa ka viv nan 18 pyès kay m ap cho. M pa ka viv nan 18 pyès kay m ap cho. M sot pase AC m la, trè enpòtan. M pa ka viv nan 18 m ap cho. Rès konsa monchè. Ay tande koze isi a la. Antouka manman pitit mare vant men cho. Men cho. Ay cho peyi a. E kounye a n lage cho peyi a la. Manman pitit mare vant. Ay dosye. Ay dosye n ap pran la. Sa e dosye Baky. Ay dosye Baky. Wendy mete dòmi la. Ay dosye kap fini nan dimanch zen, nou konn sa deja. Jodi a m pa sou fè zen la. Sa e dosye kap fini nan dimanch zen. Manman pitit mare vant nou, ay dosye kap fini nan dimanch zen. Dosye Baky Wendy met dòmi an la. E gwo koze wi. Baky pa janm dòmi non. Antouka rapid e nap rantre nan dosye. E nan dosye kite dosye. Nap rantre nan dosye. Dosye ki vin jwenn nou la. Banm kite l pou dimanch zen. E dosye Blondedy. Dosye Blondedy, Blondedy pa al Paris. Blondedy pa jwenn viza, l ap bay tout pawòl, o wi yo kenbe paspò l, e Blondedy pa kalifye pou l al Paris. Bon, kisa l pral fè? Moun yo gade l, yo di, bon menm dam sa, sa w pral regle Paris? Kòmsi, e gade yo gade Blondedy wi, yo di Blondedy kisa w pral regle Paris? Men antouka, piyay pou Ti DJ a la wi, Ti DJ k ap DJ avè l la la, D-Perfect pa la kounya, Ti DJ ap kraze. D-Perfect Paris lap kraze lòt moun nan, Blondedy ap kraze a ti DJ a, en ke misye rele ankò ti DJ tèt anba kap pase krèm nan. Ti DJ kap pase krèm nan la, e li kap kraze Blondedy wi. A vle di Blondedy la, Blondedy ap regle afè pal, D-Perfect ap regle afè pal. A wi Blondedy prèske fou la wi, li pral Paris. Bon kisa w ta pral regle? Kisa w ta pral chante tou? E gou yon fo bounda, yon fo bounda, e pa yon ta pral regle, ranse nan figi moun, e nou gen voice kote Blondedy ap pale, oh wi Paris, e pa fòt mwen, oh jis kounya viza m nan men, oh wi m tande paspò m nan men, yo kenbe, ki nan ki poukisa? Kisa w ta pral regle Paris? Kisa w ta pral fè Paris Blondedy? Antouka nap kite Blondedy pou Dimanch zen e pa bliye tou nan Dimanch zen tou nap gen Vladenjoy nou dore kap vin defann tèt li kap vin clean tèt li de dosye Leroy Roudnav masisi sa vòlè ki pap regle anyen antouka rapid m gen twòp dosye gwo dosye gwo dosye sa yo lè a jèn papa e gwo dosye sa yo. Nou pa ka lage l nan samdi payas, nan vandredi, non sa e samdi relax. Sa e samdi relax, e gwo dosye sa yo, nou pa ka lage yo kounya. Sa e dosye pou dimanch. Nou pral kite dosye 2 djaz sa yo la, 4 djaz ki fè pisin, ki nan kouri nan lakou Miami. Antouka Biggy detay zanmi nou, n ap chache Biggy la, Biggy detay anba 74 dra. Yo pa janm ka jwenn Biggy, Biggy nan mawon. Richard Cavé la ap rele Biggy san rete, li pa janm ka jwenn Biggy. Ay Biggy mawon fèt pa bon. Biggy fè 13 moun wi. Kay remèt nou 13 moun wi. Kay vag lavi. Kay vag lavi remèt nou 13 moun nan lakou Miami wi. La pa gen goumen, pa gen goumen ankò la non. Antouka dosye Djoulie a moun ap mande, banm kite dosye Djoulie a pou dimanch, paske m pat gentan jwe dosye Djoulie a. E dosye Djoulie, antouka ann pran dosye vye Bob Kayou. Ann pran dosye Bob Kayou. Map gade Bob Kayou ki son tèt manifestasyon kap pale. Bob Kayou di li bouke jwe US kòmsi li bouke jwe kòmsi m pa gade m pa konprann pawòl misye a. Bob Kayou di li bouke jwe aletranje. Bob Kayou di l bouke jwe aletranje. Sa m ta renmen konnen mesye. Ala kote vye moun fou ranse Bob Kayou. Bob Kayou di l bouke jwe aletranje. Mesye bay peyi yon souf. Bob Kayou ki bò jwe Bob Kayou? Menm paspò Bob Kayou pa gen non. Menm paspò chen sal la pa gen non. Kounye a pou Bob Kayou se yon tèt bagay lòbèy ap ranse nan figi moun epi l di w Epi l di w wi o l bouke jwe aletranje. Bob Kayou ki bò k aletranje a la Sendomeng? Bob Kayou, Sendomeng k aletranje a? Ki bò w jwe ankò Bob Kayou apre Sendomeng Bob Kayou? Menm Sendomeng m pa kwè w jwe Bob Kayou. M pa janm wè nan pwogram, m pa janm wè Bob Kayou nan pwogram Sendomeng. Bob Kayou di w li bouke jwe aletranje, mesye fò n kite peyi a mache. Bon Bob Kayou kibò w jwe chen sal? M ta renmen konnen kibò Bob Kayou jwe, Bob Kayou di oh wi e li bouke jwe aletranje, fò kòmsi, antouka fò m chache voice sa pou m jwe la nan Dimanche Zen. Ay gen dosye. Fòk m chache voice sa pou m jwe nan Dimanche Zen. Fòk m chache voice sa m jwe nan Dimanche. Kounye a Bob Kayou di w li bouke jwe aletranje. Ki aletranje? Kibò kibò k aletranje la Bob Kayou? Ayiti? Menm paspò pa genyen, w ap mande moun chak ti kòb la ou manje kòb la. Ou pa menm fè anyen ak kòb la, chak moun dejwe, chak kòb la ou vale l. Kounye a w kanpe ou pa pè ou pa krenn, oh m bouke jwe aletranje, fòk kite peyi a mache. Antouka, sa trè enpòtan mesye, Ayiti pa ka fini konsa. Fòk peyi a mache, e dosye sa, e dosye Ayiti a, se yon dosye m ap vin sou li nan dimanche la, la m pap m pap kanpe dosye sa. Pa gen dosye la, ke m mande Bondye m pèdi tout sa m posede. Lè w gen yon vye fatra tankou Bob Kayou, k ap mande dyaspora tou grangou, pa gen yon kote pou l dòmi, Pye bob kay ou santi, mande moun, vòlè afè moun, lap vòlè tou, dèfwa lal vòlè nan mitan mache petyonvil la. Bob kay ou te konn pote wi, nan mitan mache petyonvil. Bob kay ou se ansyen potè wi, pote afè pou moun wi, e lè kòmsi nan kay bito, nan boulanje k rele kay bito a, bob kay ou te konn ap pote afè moun wi, vòlè afè moun chak katrè di maten. Kounye a vye bob kayou sa, e sa m di w peyi sa, li pa ka chanje. Kounye a se vòlè k ap pale k ap pran sa vòlè. Kounye a vye bob kayou sa ki te konn ap vòlè devan devan boulanje Bito a. Gwo dosye m ap pale la. Ban m fè 2 kout djo nan boul dyab la. Di djo cheri ouvè kò w kale kò w, ay bon bagay. Ouvè kò w di djo mèt yo, ban m fè 2 kout djo nan boul dyab la. Kounye a la vye Bob Kayou ki te konn ap vòlè nan lakou Petyonvil. Kounye a Bob Kayou gentan pran machin la wi pou l al wè Magdi wi, pou l al wè Magdi nan Kap Ayisyen la wi. Magdi pandan ki vye rès rad mwen, Magdi ban m fre, Magdi ban m gon bon rad sou li. Magdi ban m gon bon rad sou li. Kounye a se vye Magdi pa janm pwòp la k ap ba vye Bob Kayou rad wi. Kounye a se Magdi k ap ba Bob Kayou vye rès rad wi. Kounye a Bob Kayou gentan pran machin la pou l al wè Magdi nan Kap Ayisyen la wi. Avan Magdi ale la, Magdi pandan ki vye mayo Bob Kayou. Avan Magdi kite Ayiti la, Magdi pandan ki vye rès mayo Bob Kayou. E Magdi k ap ba vye Bob Kayou rès rad wi. Kounye a vye Bob Kayou sa monte yon vye tèt bagay tèt anba. Oh wi, m bouke jwe aletranje, oh fò peyi a mache. Bob Kayou kibò w jwe? Kibò k aletranje pou Bob Kayou? M ta renmen konnen kibò k aletranje pou Bob Kayou. M ta renmen konnen, paske vye Bob Kayou deklare, oh l bouke jwe aletranje, oh mesye kite peyi a mache, kite dis kite dat. Vye Bob Kayou pa sou anyen, k ap di li bouke jwe aletranje. Ki aletranje w jwe Bob Kayou? Ki aletranje w jwe? Antouka dosye k ap mache dosye Djouli. Djouli djòl pa bon, Djouli djòl kav. Nou gen voice Djouli yo la. M te jwe madi, m ap rejwe ankò nan dimanch zen. Aye Djouli vye djòl kav e nou gen voice e Blondedy. E nan moman la Blondedy pa janm dòmi. Nan moman la Blondedy pa janm dòmi nan rele D-Perfect. E D-Perfect pa pran apèl Blondedy. Aye dosye k vin jwenn mwen la. Aye dosye pou dimanch zen. E dosye k vin jwenn mwen la, m di nou sa klè. Dosye k vin jwenn mwen la, Blondedy pa pran, e menm di Blondedy, D-Perfect pa pran apèl granmoun nan. D-Perfect pa pran apèl granmoun nan la. Blondedy se rele san rete. Vin jwenn mwen cheri. M pral fete tout anba granmoun kannay sa menn. Nèg la, nèg la al jwe ap plede rele l. Antouka vye granmoun kannay sa, se rele san rete. Mwen k ap pale mesye. Aye tope, aye klè. Mwen k ap pale sia la. Jimmy Danger 18 mil dola bleng bleng, 40 mil dola Rolex, 20 mil dola zanno, 15 mil dola linèt. A degaje nou. Mwen to peyi a, men cho peyi a. Yeah. Aye dosye k ap pale la. Aye dosye k ap pale la. D-Perfect pa janm pi kòk granmoun nan. A di Blondedy, si fanmi pa prene la, Blondedy ka tiye tèt li pou koze Paris l pa ale a la. Aye dosye k ap fini nan dimanch. Sa se dosye k ap fini nan dimanch la. Blondedy pa al Paris, Blondedy prèske mouri. Men manje pa bon nan bouch li. Aye dosye k ap pale. Aye dosye k vin jwenn mwen la. Nou sa klè isi a la. M gen cho la pou 2080. Aye dosye k vin. M bon ak defi la fè moun sa la. 2400 moun la, m ba w nèg defi fè sa. San atis envite. M ba w nèg defi fè sa la mwen. M pa gen atis envite isi a la mwen. E mwen ki atis envite tèt mwen la. Antouka dosye k ap pale a la, se dosye Blondedy. E n ap fin avèk dosye granmoun kannay sa, ki pral Paris prèske mouri. Bon, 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 bon Blondedy, ki sa w ta pral regle Paris? Ki sa w ta pral fè Paris? E detone w ta pral detone, e ranse w ta pral ranse, e nouvèl ki vin jwenn mwen, yo bare Steeve Khé k ap pran lang nan vip avèk yon gason. Steeve Khé masisi depi nan so cute. Si lèzòm pa t konn sa, djòb pa nou. Steeve Khé nan gason. Steeve Khé nan gason depi sou so cute. E gwo dosye m gen la wi. Steeve Khé nan gason depi nan so cute. Misye ap fè ti masisi l depi nan so cute. Yo bare Steeve Khé k ap pran lang nan vip. Nan lakou Paris. Si fin demanti m. Ay dosye, ay dosye k ap fini la. Sa se dosye k ap nan dimansyon wi. Se gwo koze k gen nan djaz sa wi. Manadjè djaz la la ap pran lang avèk Eto'o a, Stephanie Douyon, men gwosè sa a, tankou yon vye sak sèl. E Stephanie Douyon tou, yo bare l k ap pran lang avèk Obed. Sa vle di dosye djaz sa se yon djaz tèt anba wi. Yo bare Stephanie Douyon k ap pran lang avèk Ti Abed. M di nou cho sa. Mwen m di nou cho sa pa atake l. Depi w atake cho sa, w atake simbi nan dlo, w atake ogou je wouj. Pa atake cho sa. Pa atake cho sa. Sa e dosye k vin jwenn nou la. Tonnè boule m ansann. M mande Bondye m pèdi tout sa m posede. M gen dosye isi a la. M gen dosye la pou 2080. E dosye Roody Roodboy la, li la pou dimanch sen. M di nou sa. Vin bonè. E n ap gen Vlad Enjoy. N ap gen Vlad Enjoy nan show sa demen. Nan Dimanch Zen, mete granmoun sou nou. Ay dosye k vin jwenn mwen la. Yo bare Steeve Khé k ap pran lang avèk gason nan backstage. Yo bare Stephanie Douyon, vye manadjè fanm blad la, fanm iglou a, men gwosè vant sa, menm non pwent li pa ka pase l gen foli sou moun. E sèl Ayiti m wè moun sal ki fini. Kounya la yo repare, yo repare fatra sa, kounya m wè l ap site non m. Oh wi Jimmy Danger sa. Kote w konnen m Stephanie Douyon? Kote w konnen m ou kòmsi korije djòl ou lè w ap site non m. Kote w konnen m ou gon vye fanm iglou e kay moun ou t ap dòmi nan lakou an Ayiti mizisyen ap kraze w san rete kounye a w ap site non m nan djòl ou. O wi Jimmy Danger sa e sesi sela kote m konnen w tou m t ap janm konnen w yon malerèz ou ye kisa w ye kiyès ou ye w ap site non m nan djòl ou o wi Jimmy Danger 10 Jimmy Danger 10 kisa. E papa w m ye bòpè w m ye m menm m pa konnen. W ap site non m. Oh wi Jimmy Danger e kiyès ki ou konn sa k Jimmy Danger a? Ou konn sa k Jimmy Danger a? Ou konn sa k Jimmy Danger a? W ap site non m nan djòl ou, kiyès ou ye? Manadjè w ye? Ou vye madivin sal yo k ap mache fè madivin a fanm an Ayiti la, ap ranse nan figi moun. Pou na vin pran pòz nou. Kòmsi se sèl Ayiti wi pou yo mete nou sou moun. Se sèl Ayiti pou yo pran nou pou moun wi. Bann chyen sal tankou nou. M pap janm gen respè pou nou mwen menm. M pap janm pran nou pou moun mwen menm. Nou alèz pase m. N ap viv pi byen pase m. E Kebèk m ap viv wi. E Kebèk m ap viv wi. Kote yo respekte moun wi. Kote m etabli isi a la wi. Ou gen elikoptè Stephanie Douyon. Ou fè lif ou deja. Ou konn Afrik. E pa kounye a ou resi moute a Paris. Moun sal. Yo bare Stephanie Douyon k ap pran lang avèk Obed. Gwo dosye k vin jwenn mwen la. Men m gen endyen tout kote. Mwen m gen endyen tout kote k ap frape isi a la mwen. M tande w Stephanie Douyon, Bouyon, m pa konn non, I don't know, m pa konn non w. Kiyès ou ye? Kisa w fè deja? I don't know her. Kisa w fè deja? M pa konn non mwen menm. M pa konn non, m tande w ap ranse, w ap site non m. Oh, se moun ki avèk Jimmy k ap site non. Kiyès ou ye m nan site non w lan? M di w sa, korije djòl ou, depi w ap site non m, m ap site non w. Kiyès ou ye? Kisa w ye an Ayiti? Depi w site non m, m ap site non w isi a la. Bay korije djòl ou, on malerèz ou ye. M ka pran w travay avè m isi a la. Bay korije djòl ou, e ou la pou di manzè isi a la. Ou la pou di manzè isi a la. Ay Stephanie Douyon, madivin sal ou an Ayiti, e ka moun ou t ap dòmi, kounye a w gen foli sou moun. Mwen, m ka pè nou mwen menm. M ka pè nou. Melanje nou tout ansanm pou nou wè si m ka pè nou. Melanje nou tout ansanm pou nou wè si m ka pè nou. Si cho sa ka pè nou. Si cho sa ka pè nou. Si cho peyi a ka pè nou. Mwen m di nou sa pa nève m isi a. Mwen m di nou sa klè isi a la mwen. Pa nève m, pa jape nan baz, pa ranse. Depi n ap ranse y ap vin jwenn mwen. Mwen m di nou sa klè isi a la. Yo rele m Jimmy Danger. Pa gen m pè di ankò. M se yon gran nèg k ap fè djo. Stephanie Douyon fanm blad, fanm iglou, korije djòl ou. Pa site non m nan djòl ou ankò. Epi m poze sou ou, pa site non Jimmy Danger nan djòl ou. Ok madivin sal, poze w. Ay kale kò sou moun ki pa konn ou. Ok? Lè a jèn anpil, pa mwen ki lè la. Ok, kale kò sou moun ki pa konn ou. Men Jimmy Danger gen palmarès. Poze. Pa gen foli sou moun ap pran poz ou. Oh wi, se pou ta fè Jimmy nèg sa ap site non m. Kiyès ou ye pa site non la? Jovenel Moïse ou ye? Bon Jovenel Moïse yo site non l. E vye Stéphanie Douillon madivin sal an Ayiti. Kiyès ou ye pa site non la? E mwen k Jimmy Danger, mwen k rockstar peyi a. Peyi a kou grenn rockstar rele Jimmy Danger. Pa nève m, pa nève m, m di nou sa. Peyi sa gon grenn rockstar ladan l. Li rele Jimmy Danger. Ariel Henry konn sa. Le monde konn sa. Peyi sa gon grenn rockstar ladan l. Li rele Jimmy Danger. Yeah. Antouka, pa nève rockstar, pa nève show sa. Pa atake show sa, paske l pap bon pou nou. M di nou sa klè isi a la. Antouka, rès dosye yo la pou dimanch zen. Manman pitit mare vant, gason pral tonbe, fanm pral tonbe. Makilale la. Lè a rive m ale, m renmen nou anpil. Se te Rockstar peyi a. N ap fini a 2500 moun, sèl mwen ki ka fè sa. M ale. A 2500 moun, e te Rockstar peyi a. M renmen nou anpil. Mete granmoun sou nou. Dimanch zen. Gason pral tonbe, fanm ap tonbe. M ale. Vwala ma glwa, ou rive nan fen videyo a, anben ede nou pataje nan Facebook, Twitter ak Instagram pou videyo rive jwenn plis moun.